Kòman nou wè sa mesye? Kòman nou konprann dans lan aktyèlman la an Ayiti? A ki santiman n ap viv li aktyèlman la? Nan dènye resansman ACODAP te rive fè sou dans lan an Ayiti, yo te rive resanse yon ansanm de lekòl e de pratik de dans egalman. 17 lekòl twouve yo nan komin Dèlma, Petyonvil nou gen 13 ki se 25 pousan, e a Pòtoprens nou genyen 10 ki se 19 pousan, Kafou nou gen 5, Kwadèboukè nou genyen 5 egalman, Site Solèy, petèt anpil moun ki ta pral etone moun, Site Solèy, anpil moun te ka panse ke se, men kanmenm, genyen 2 lekòl dans Site Solèy e Taba nou prezante. Donk tou sesi, chif sa yo se te pou konfime ke nou genyen yon sektè ki an konstant evolisyon, men nou petèt genyen dòt preyokipasyon. Se kote dans lan li anseye yo, avèk ki moun li anseye, kote pratik dans yo fèt, èske espas yo reponn avèk yon estanda ki plizoumwen reprezante sa dans lan ye. Trè byen, trè byen, sipè, sipè. E Hugues, ki konsta w fè ou menm? Ann di, ki konsta w fè avan konbit e pandan konbit? Ki konsta w fè, ki resanti w? Èske w satisfè de sa w wè a, ok, de travay konbit fè a? Nou ka di ke mesyedam, espesyalman mesyedam ki nan konbit yo, yo evolye anpil. Ni nivo de konesans yo, sitou sa ki te kòmanse nan amatè vin pwofesyonèl kounye a la, paske lontan nou pa t janm konn kiyès ki amatè, kiyès ki pwofesyonèl. Èske, ann di si timoun sa yo ta vwayaje kounye a la, yo kapab patisipe nan pwo, nan, yo ta rive Etazini la, yo kapab enskri pou yo patisipe nan konpetisyon pwofesyonèl nòmal? Nòmalman, wi. Alò, mesyedam ki nan kategori pwofesyonèl a Ayiti yo, wi, nòmalman. Paske yo gen konesans pou sa, yo deja abitye avèk fòma konpetisyon ki te fèt isit la. Kèlkeswa sa nou ale Ayiti n bay lan, se pa bagay ke nou menm pèsonèlman n kreye, se fòmasyon nou al pran, se fòmasyon n kontinye al pran. E kèlkeswa sa nou bay la, yo ka monte online, al tcheke, al nan Dance Vision, tout bagay sa. Men an menm tou. Kouman nou kapab, alò, kisa nou ka di ke si nou fè sa, si nou kòmanse konsa, omwen nou kapab di ke nou sou yon bòn vwa. Sa a, si nou fè l konsa, si nou aplike sa a konsa, si nou kòmanse l konsa, si nou pouse bout la konsa, nou kapab ale vè fiti ke nou bezwen pou dans lan. Ok? Donk se jisteman sa ki pral dezyèm pati deba a, paske CNDH, li ta dwe plis ke sa. CNDH ta dwe plis ke sa nou wè a. Ok? Li ta dwe plis ke sa nou wè a. E nou konnen ke gen potansyèl. Donk, se sèlman, m pa konnen, m pa konnen, petèt ke gon travay ki pou fèt, ke nou poko wè l fèt. Si m pale de Fontus, li pa vle di anyen anndan yon sektè dans. Si m pale de Hugues, li kapab gen non l, se pou men li pa vle di anyen. Men lè ou di, pa egzanp, CNDH, ou di federasyon, ou di, m pa konn, nenpòt lòt estrikti ki ta ka egziste, se la yo pral di, men non, yo reyini e yo otou de yon banyè pou yo fè sa yo lage nan mache. E m panse se sa ki pral detèmine ki oryantasyon avni dans la pran. Si nou kontinye ap fè pisiyay, si nou kontinye ap fè ti estrikti isi, ti estrikti la, ebyen si nou kontinye ap pran dans nan yon nivo trè endividyèl, donk mwen, mwen m ap fè sa, m pa okipe m de sa lòt la ap fè. Kontakte nèg nan chak depatman an, epi ba nèg yo yon sòt de yon rules de chak nivo pou respekte aprann. Epi kounye a, lè gon konpetisyon fèt, chak depatman ou gen omwen gen 5 elèv, pa egzanp, pou patisipe, ki vini, pa egzanp, sa ka rive nou fè yon konpetisyon nan yon nivo A, pa egzanp. Epi chak depatman voye pou nivo A. Epi lè gen yon nivo B, chak depatman voye. Ou wè sa m di w la? Chak lekòl yo. Èske w konprann? Rankontre chak direktè yo, pale avè yo, epi nèg yo gen dwa voye done a. Epi lè gen yon seminè voye pou nèg yo aprann li, epi nèg sa pral aprann elèv yo. Epi konsènan, pa egzanp, abiman. Sa a, Fontus, sa se travay, sa se CNDH. Sa se travay CNDH li ye, jisteman. Li pa travay konbit, paske konbit pa gen sa kòm atribisyon. M panse pwoblèm sa li demere nan yon bagay ki fondamantal, se ke etan done ke nou pa gen yon enstitisyon, nou pa gen kenn enstitisyon ki etabli, ki di oke, men sou ki kritè yon moun kapab bay fòmasyon, men kisa ou dwe genyen, men kisa ou dwe genyen. Sètadi nou pa gen yon enstans regilatris ki di ke avan ke yon moun ouvri yon lekòl de dans, men kisa moun nan dwe genyen kòm prereki. Sètadi ke se yon moun ki ta dwe resevwa yon akreditasyon de yon estrikti ki la, k ap gade kòman bagay lan fèt, ki konnen jan bagay lan fèt, e ki gen de moun ladann ki kab sanksyone savwa la, ki kab sanksyone konpetans moun nan. Osito ke CNDH vin kredib, Konbit ta sipoze on antite ke CNDH ap ankadre si CNDH kanpe sou on bagay. Se sa m t pral di. Se sa m t pral di. Men se CNDH pou nou restriktire, oubyen chanje, oubyen fè sa nou konnen ki dwe fèt, kote ke li vin jwe wòl li kòm antite ki dwe reji dans lan, a se moman, tout moun ki ap fè dans ap di, a, piske nèg sa yo ap fè yon bagay serye, ban m mache avè yo. M t ap di talè a, mesye, de enstans sa yo, se pou dansè yo ye. Fòk se dansè ki pou jije ki moun ki pou dirije yo. Se pa de nèg sa yo, se pa de enstans sa. De enstans sa ta sipoze rete yon kote yo pa di way. Lekòl yo, an pwovens yo, lekòl pwovens yo, lekòl Pòtoprens yo, direktè lekòl yo, elèv lekòl yo, konsomatè yo, moun ki pral nan pratik yo, tout moun sa yo sipoze abò pou yo di, nou bezwen yon enstans tankou CNDH, men ki moun nou vle nan tèt li. Wi. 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 Mwen di sa m di la. Se pa moun sa yo. Se pa ni CNDH ni Konbit. Se pa de moun sa yo menm. Moun sa yo pa sipoze, ta sipoze rete net.